You guys, you guys, you guys, men nou, men nou, men nou ankò. Ooh, tan sa se on tan pwoblèm li ye. Tan sa di manje, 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 manje. Timoun, lè tan konsa, m anvi manje yon sèl manje. Yon manje tèlman ansyen, pèsòn moun pa prèske fè manje sa ankò. Alepwen m ap mande, èske l te egziste vre oubyen èske se nan lide m manje sa ye? Guys, m anvi manje yon bouyon kalalou ak patat. Ou ko manje sa? Mezanmi pitit, lè lapli a tonbe. Nan moman sa, se manje sa w manje. Yon bon bouyon kalalou. Ou mete patat ladan li. Ou mete bon ti vyann kochon sale. Ou mete bon vyann kochon ak bon zo byen gou ladan, byen epise ak yon bon piman asid, etc. You guys, I'm sorry, pa gen lòt manje li ye non cheri. Bouyon kalalou a patat li ye tonton, let's go! Devan devan nèt nan kwizin nan, sa k vle swiv mwen. Si w pa renmen manje sa, pa ka fè anyen pou ou jodi a. Ann ale! Pou n fè resèt sa, n ap bezwen kalalou, pòmdetè, patat, malanga, avèk yon bon ti epis kreyòl pile byen fen, byen cho e byen byen gou. Bouyon kalalou ak patat pa fèt avèk ryen dot ke vyann kochon. Bon vyann kochon avèk bon vyann kochon sale. M gentan prepare vyann kochon mwen kounya la. M pral prepare viv yo pou m kapab mete nan bouyon an. Bouyon kalalou di tout bagay la, kalalou patat. Li pa pran lòt bagay vrèman. Men kòm mwen nan peyi lòk, pa gen aktivite mache, m ap pwofite sèvi mwen de tout lòt engredyan ke m gen nan kay la pou yo pa rete gate. M gen pòmdetè, m gen malanga, mwen gen patat e m gen anpil bouch pou m bay manje pou jounen an. Alò, m pral itilize m de tout engredyan sa. Men nòmalman, lè w fè bouyon sa, se yon bouyon ki fèt ak vyann kochon. Vyann kochon sale, kalalou, patat. Se tou. Li pa pran lòt bagay ankò. Vyann mwen ap bouyi, li kòmanse lage. Lave kalalou m, m pral pwòpte l, netwaye l. Dlo vyann mwen fin bouyi kounya la, m mete kalalou mwen, epi kounya la, vwala! N ap mete dlo vyann nan nan kalalou a. N ap mete pòmdetè, patat. N ap mete ansanm ak kalalou a pou tout bagay yo bouyi d'un coup. Yon fwa ou fin met kalalou a, ou mete patat lan, ou pral monitore bouyon an, kòmande l, ba l gou, ou pral mete asid ou, ou pral mete tout ti bagay ou konnen ki pou fè yon bouyon gou nan moman sa la. Ou pral kite bouyon bouyi, li pral redwi, ou pral ajoute vyann nan ankò ladan l, paske m te mete vyann nan de kote pou l pa kraze. Epi lè w fini kounya la, ou pral kouvri li, ou kite l konsonmen. Bouyon patat kalalou. Kounye a n ap kite bouyon nou konsonmen lè nou fin mete tout viv yo ladan l. Pou vyann kochon jodi a m itilize se pye kochon avèk zòrèy kochon. Kalalou yo gentan byen lage nan sa. Bouyon m ap bouyi. Kounye a m p ap anmède l twòp, m ap jis kite l bouyi pou l konsonmen. Guys, lè bouyon kalalou a fin byen konsonmen, li ba w yon likid konsa, près. W ap wè pifò viv yo desann anba, e p ap vin gen yon pòsyon ki kraze ki vin ede bouyon an byen près, epi lòt pòsyon an rete byen djanm. You guys, smell-o-vision is all I can tell you you need right now. Smell-o-vision. Gade sa, gade sa. You guys. Wa bon paw, ti soupoudre ak ladann nan fè bouyon pi gou toujou. Bon asid, bon piman, bon disèl. Oh, you guys. You guys, you guys, you guys is all I can say. I hope you enjoy this. Alright, you guys. Pwodui final. Bouyon kalalou. Vrèman delisye. Eseye resèt la. Nou pap dezapwente, nou pap regrèt. You guys, bouyon kalalou a. No djòl to talk. Tèlman l gou. Open up, open up, open up. Yeah, soufle anvan, wi, pou n pa boule sou kont mwen, tanpri. Bon appétit. Bye. Manje byen, manje lokal, manje òganik, manje an sante.